Zanmi m, m swete w gad videyo sa jiska lafen, ou pap regrèt paske l bèl anpil. Osnel ak Biyou se 2 moun ki renmen, 2 moun ki damou e 2 moun kap viv ansanm. Si w pran swen w pou swiv yo, wap wè yo met yon lòt koulè nan lanmou. Ou ta di se yo ki echantiyon lanmou. Waw, koup sa vrèman jenyal. Konnen si Bondye pat fè w, li tap fè w gwo erè. Vrèman? Ya cheri. Ya cheri, ou konnen e mari m ou ye, wap toujou santi sa, ok. Misye di fi an, telefòn pa m se pa w, telefòn pa w se pa m, kòd pa m se pa w, kòd pa w se pa m. Kidonk pa gen sekrè. Waw, quel amour! Chikita se nyès Osnel, li tèlman renmen koup lan, li ta renmen menm jan avè yo. Tonton, m ta renmen gen yon relasyon konsa menm, menm jan pa nou. Mwen bèl konsa, m ta renmen gen yon relasyon konsa. Ebyen cheri, fòk ou pran sanw, fòw pa twò prese. Paske relasyon pa mwen menm avèl la, nou pat fè bagay yo jan ke ou wè anpil lòt moun fèl. Moun yo toujou konekte, lanmou yo toujou aktive. Ou santi misye ap di fi an la, Quand je pense, quand tu penses, la pensée de mes pensées fait penser à la pensée de tes pensées. Nan tout panse sa yo, ou panse sèpan an te ka vin konvenk Èv pa misye a? Lè w gad Charlita pa devan k ap vini, franchman, lavi fè w gad dèyè l tou. Charlita s on jèn demwazèl k ap chache yon kay. Pandan Osnel kanpe, se li l te jwenn sou wout li. Li tou pwofite pou l di Osnel, èske gen chanm nan zòn nan ki vid? Paske m vrèman renmen jan la fèt la. Osnel kouri reponn, non pa genyen kounye a. Sa w panse si w ban m nimewo w, m a rele w lè genyen. Osnel pran nimewo Charlita vre. Pa gen pwoblèm, l ap tann apèl Osnel. Konsa l salye Osnel epi l ale. Gad Charlita k prale Letènèl. Gade je Osnel. Humm! Se la nou pral jwenn Nouvo Testaman an. Nan pita Charlita rele Osnel. Osnel pran apèl la avèk yon souri. Waw! Aprè konesans yo, m santi Charlita sou pale lòt bagay. M santi Osnel sou tande lòt bagay tou e l sou pale lòt bagay tou. Franchman, fwa sa, sèpan sa genlè se Adan l konvenk. Chak jou se konsa, Osnel pa ka chita pale ankò, kounya se kouche. Charlita li menm bò kote pa l, li damou. E m p ap ba w manti, Osnel pa pran tan tou, li damou. Kounya la a, e Biyou? Telefòn Osnel la nan chaj bò kot Biyou an. Kounya Osnel nan veye, telefòn nan sone li pap li pran l. Li kouri soti. Biyou k pa egare, li tou al swiv li pou l al tande tout sa k ap di. Biyou sou men l kounya li wè Osnel ap twonpe l. Sa k ap pase konsa? Kounya Osnel pa ka resevwa apèl prezans mwen, fò m gen kontwòl sa k ap fèt la. Kounya Osnel se deyò l rete. Biyou bezwen kenbe l, Biyou depoze telefòn pa l la pou l al kontwole l deyò a. Misye pèdi nan dyalòg la, l ap ekri, l ap ri, l ap pran plezi l. Waw! E Biyou anfas li a, li pa menm wè sa. Olye Biyou fè misye konnen sa l ap fè yo pa bon, Biyou te plis vle kenbe l nan enfidelite. Misye sezi wè Biyou, l ap pran pòz se pa anyen e Biyou wè tout bagay, Biyou konprann tout bagay, l ap manyen Biyou, Biyou rale men. Biyou rale men ankò nan men misye. Paske Biyou konprann tout bagay, Biyou pa egare. Chikita andan kay la pou kò l. Piske l santi l cho li bliye si l fè kè l al pran yon bwason k pa menm bon pou li. E medikaman l pa menm pre l. Toujou menm jan Biyou pa deside pale. 30 minit aprè, Chikita li menm andan kòmanse gen vant fè mal. Li pa bon ditou, li gen gwo doulè. Li rete atè a, li ekri tou de moun yo pou pote l sekou. Ale pou l li mesaj la, Osnel pap li kenbe men l, paske l panse lòt fi a ki ekri l, li pa vle Biyou wè mesaj li. Inèdtan aprè mezanmi, mesaj la poko janm li. Biyou kanpe, li bezwen pran telefòn nan, pou l wè ki fi k ap ekri Osnel. Osnel pa ka pran telefòn nan li menm, li panse se Tchalita ki ekri l. Pandansetan, se Tchikita k andan an k ap mande yo èd. Podyab. Telefòn nan sone, Osnel wè se yon patnè l, li pran apèl la. Li kòmanse pale, li pale, li alèz l ap pale, l ap ri a patnè a, y ap pale. Y ap pale de travay yo, y ap pale de tout bagay. Biyou still toujou kanpe a sa k nan tèt li an. Li bezwen kenbe Osnel a fi l ap pale a oubyen a fi li renmen an. Osnel pale, li pale de travay li e de tout bagay. Lè l fin pale, li fap li tou pwofite gade mesaj la. Li met men nan tèt paske l wè e nyès li a li pou l kouri. Biyou kouri tou. Èske w wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Ou menm ki fè sa. Ou menm ki koz tout bagay sa. Zanmi m, ou wè kisa enfidelite ka fè? Ou wè tou mank de kominikasyon nan yon relasyon kisa l ka fè? Chikita pèdi lavi l. Si Beyou te soti a telefòn li l t ap wè mesaj Chikita a. Si Osnel tou pa t nan enfidelite l t ap gentan li mesaj Chikita a. Kidonk, Chikita pa t ap mouri konsa. Mèsi paske w te gad videyo a jiska lafen. N ap ba w randevou pou yon lòt ankò. Kilès ki lakoz?